Et puis tu es une pourriture, tu es une saloperie, on peut pas savoir. On peut pas savoir. Il n'y a pas que ça dans la vie. Sa vle di ke m vini, kèt. Ou pa wè m pa pot anyen. Tu fais la star. J'ai ma petite chaîne. Et tu maigris. Ah oui. C'est bien. Wi, m ap megri. Epi j'encourage. Ben, la fanmi, kòman nou ye? Non pa m se Gardy Laury, Media pa lòt ki Radio Télé Laury G. Mwen vrèman kontan pou m la ansanm avèk nou, jis pou nou fè yon ti pale sou dosye Richard Cavé avèk Jean-François. Jean-François vrèman ki kouri avèk Richard e ki trete l tout mo ki pa bon yo, pourriture, salopri. Pou mwen menm, mo sa yo vrèman fò, e vrèman fò. Ann al swiv avèk mwen kòman sa te pase, epi answit n ap vini avèk pawòl pa nou, sa n konprann de sa. Ann tande ansanm avèk mwen Richard e Jean-François avèk Richard Cavé. Ann ale la. Tu es une pourriture, tu es une saloperie, on peut pas savoir. Tu peux être peut-être mince et beau garçon, et puis tu es une pourriture, tu es une saloperie, on peut pas savoir. On peut pas savoir. Il n'y a pas que ça dans la vie. Sa vle di ke m vini, kèt. Ou pa wè m pa pot anyen. Tu fais la star. J'ai ma petite chaîne. Et tu maigris. Ah oui. C'est bien. Wi, m ap megri. Epi j'encourage Jean-Michel, Jean-François, Oui. e pou l megri tou. Oui, non, on va le faire, on va le faire. D'ailleurs, il a maigri. On va le faire. M fè ti konpliman. Mais cela dit en passant, je veux pas t'offenser, mais il n'y a pas que le physique dans la vie, mon ami Richard. Non, il y a pas que Parce que il y a des millions de personnes qui nous regardent là. Tu agresses un peu les gens qui sont plus ou moins ronds. Non, hey, on est des gens bons, tu sais, il n'y a pas que ça dans la vie. Tu peux être peut-être mince et beau garçon, et puis tu es une pourriture, tu es une saloperie, on peut pas savoir. On peut pas savoir. Il n'y a pas que ça dans la vie, le physique. Il n'y a pas que le physique dans la vie. Il n'y a pas que le physique. Jean-François, non, mais c'est sérieux, il y a pas que, sache-le. Si se kouri w ap kouri. Non, c'est pas ça. Eh, eh, te m pale, te m pale, te m pale. Vas-y, vas-y. Mwen menm, ce qui m'intéresse, m pa vle yo rele m pou di m Jean-François fè yon kriz kadyak. E sa pwoblèm mwen. Oui, mais, ouais, bah, alors, attends, attends. Alors, moi, je reviens juste te dire aussi que tous ces gens qui nous regardent via les réseaux sociaux, il y en a aussi qui sont ronds et qui sont heureux et qui sont en bonne santé. Ça ne veut pas dire que tu ne sois pas. Peut-être qu'on peut mort avant moi, hein. Donc, tu vois, tu essaies de faire. Non, mais c'est sérieux. Faut pas que le physique. J'ai l'impression que le physique devient pour toi. J'ai l'impression que le physique devient pour toi capital, important. Il n'y a pas que ça dans la vie. Il y a aussi la pensée, l'état d'esprit, aimer, l'amour. C'est autre chose. Oui. Tu sais, fais attention à ce que tu t'attaques quand même. Tu sais que je ne sais pas ça. Oui, je comprends. Je suis en train de te taquiner. Ah, tu nous taquines, d'accord. Tu sais ça. Mais il y a des taquineries qui touchent quand même. Faut faire attention. Ah non, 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 parce que vous aimez beaucoup traiter les gens de gros, de ceci, de cela, de gros boudins, de ceci. Faut faire attention à ça parce que quelque part, sans même te rendre compte, tu touches et tu fais mal. Ce n'est pas parce que tu es artiste que tu as le droit de dire n'importe quoi. Fais attention. Fais très attention, Richard. Richard, je te le dis à l'antenne, fais très attention. Non, mais c'est sérieux. Écoute, je vais te dire. Je fais cette blague et je le fais avec toi. Non, mais écoute, qui te dit qu'elle m'offense pas ? Écoute. Vous écoutez Radio Télé Lorigi. Si ça t'a offensé, ouais, tu t'excuses. Tu me prends comme ami ou al dèyè avè m ou di m sa. Ça fait un. Ouais. Deuxièmement, ah ben justement. Deuxièmement, ou pa bezwen di m li en ligne. Ouais. Je suis, mais tu l'as fait en ligne, ta blague. Mais ta ligne, tu l'as fait en ligne, ta blague. Ou mèt anvayi m jan w vle, m pa gen pwoblèm. Non, nou pa di pwoblèm, nou pa di pwoblèm. Non, écoute, te m di w, m fè yon blag avè w. E avèk, non, avèk Noé, j'étais en train de jouer. Écoute, en gros, tu taquines beaucoup, hein, toi. Oui, je taquine beaucoup. Tu as changé, hein, Richard. J'ai un chanteur, m te toujou takinan. Tu étais plus réservé avant. Ou pa t konn tande m ap pale, paske se pa mwen ki t ap chante. Ok, bon, écoute, je vais te dire, j'ai fait des années avec un chanteur qui était comme ça. Oui, tu parles de Michael, ouais. Èske m te gen pwoblèm avè l? M pa t menm, dayè, yo te rele m Nounous, j'étais en train de taquiner. Faut pas taquiner. Moi, personnellement, je vais être franc avec toi, le physique, c'est nous, ça nous regarde nous, c'est nous qu'on soit rond, petit, carré, grand, long, mince, gras, large, on s'en bat les couilles. Le plus important, c'est ce qu'on a dans la tête et puis le respect qu'on a l'un pour l'autre. Je vois la vie comme ça. Si tu permets, si tu permets. Mais bon, on va revenir à toi. La parenthèse est fermée. Nou pa ni bon pwoblèm, hein, les moments là. Non, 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 mais bon, le physique, je vais être franc avec toi. Chacun son physique et chacun sa vie. Gen de bagay lè w di, ke moun yo ka pran a kè. Écoute, j'ai pas dit quoi que ce soit pour offenser quelqu'un. Faut pas faire ça, me rendre un service. M pa fè sa. Évite ça. Vraiment évite. E mwen k ap fèmen parantèz la, ou pa ka fèmen l, ou fin pale. Ou pale, ou pale, ou pale, kite m pale. Écoute, mwen menm m gen dwa di, ok, ke m pa janm fè bagay sa yo pou m annuiye moun pèsonèlman. Écoute, ma maman n'est pas petite, ok? Sa vle di ke m viv avè l konsa. J'étais en train de faire une taquinerie, si l ofanse w, moi je m'excuse. Ah ben, très bien. M fini. Pas moi, c'est tout le monde que tu dois, ben, tu dois faire des excuses à tout le monde. Enben, se ou ki sipèsta plis. Kite m fè w pale. Oh, mezanmi, m pa janm pale. So, e je m'excuse si j'ai offensé quelques personnes. Dakò, se note, se anrejistre. Ben, se konsa, se konsa, Richard Cavé li menm tou te sanse pran nan cho. pa rapò avèk deklarasyon sa a, e m panse vrèman ke sa se yon bagay vrèman, e pa Richard sèlman, e pa Richard sèlman k kapab eseye pran ladan l, anpil lòt moun tou, fòk nou kapab eseye evite, hein, evite trete moun gwo, e di moun ou twò gwo, ou menm fòk, non, just gwosè a se moun nan k pou konnen vrèman ke li gwo, si l ap viv avèk madanm ni tou, madanm ni kapab eseye di l ke l gwo, hein, cheri èske w vle ann ale al nan gym pou pou fè yon ti bese, paske gon fason pou di l, gon fason ou kapab eseye pale avèk madanm ou, oubyen mari w pou fè l konnen ke li pran li pran ti pwa, san pou otan ou pa bezwen di li l yon fason pou w kapab eseye kraze moral li, paske vrèman e Lafrans e isit Ozetazini, moun yo trè sansib pou mo sa, yo pa renmen lè moun di yo l, se ke pou yo menm an Ayiti si w di yon moun li gwo, moun nan ap santi ke a se paske li anfòm, li nòmal ki fè w di l gwo, li kontan lan lè w di l gwo paske vrèman si l te piti ou t ap gade l yon lòt fason, li santi l kontan. Men Ozetazini se diferan, mwen menm antanke Ayisyen si w di m a m gwo m ap konprann ke se menm koutim nou an Ayiti, ou di m gwo m ap santi m ok. Men pa kont yon Ameriken ou di l sa, li p ap fin kontan paske ase souvan yo souvan al nan gym pou yo wè si yo kapab pèdi pwa, men vrèman lan lè ke yo di yo sa, yo souvan nan yo menm yo santi ke yo ofanse. Menm jan pou Lafrans tou, ou kapab eseye wè moun nan la, fi a, li gen yon sòt de pann bò vant li, l ap goumen pou l wè dan kèl mezi l kapab eseye retire l, fè spò oubyen whatever, kouri pou l wè si l kapab eseye retire l, paske vrèman nan li menm li konnen fason ke moun yo konprann lè yon moun pran pwa, lè w gwo, kijan sa ye, yo konn santi ke yo yon ti anbarase avèk sa, paske gen moun ki souvan pran, sitou Lafrans, kòmsi kapab eseye kritike sa yon fason, men pa kont, pa bliye tout nan mond lan nèt, tout mond lan nèt, gen moun ki gwo, gen moun ki piti, just fòk nou kapab eseye viv avèk sa yo. Pou mwen menm, sa ekstrèmeman enpòtan pou nou wè kòman n kapab eseye evite jan de bagay sa yo pou n pa tonbe lan menm sa Richard tonbe a, paske vrèman nou kapab santi Richard vrèman santi l mare pa rapò avèk yon blag ke l fè nan li menm avèk zanmi l, e sitou gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou, dèfwa se pa paske vrèman ou konn pale avèk moun nan pou santi ke li se zanmi w ase pou fè blag ansanm avèk li, paske gen moun ki pa tolere sa. Gen moun ki pa tolere blag, gen anpil zanmi ki vin pa zanmi ankò se yon blag ke youn fè sou lòt, e lè de moun zanmi, ou pa bay blag sou zanmi w, ou pa ou pa trip sou zanmi w, zanmi w non. Mwen menm pèsonèlman m gen zanmi ke m byen ansanm avèk yo depi 80, 97, nou toujou zanmi, kole kwake vrèman nou pa viv nan menm zòn, sa Kanada, Kanada, Lafrans, Lafrans, men nou toujou zanmi, zanmi, sa se frè ke yo ye, m panse ke se menm jan tou, si m te konn bay move blag sou yo, jounen jodi a nou te gen dwa pa toujou zanmi, nou te gen dwa chak moun fè wout yo nan yon sans, men pa kont, Lè ke ou gen zanmi an se evite fè vye blag avèk li paske vrèman nan ou menm ou dil jis pou kapab eseye fèl kont fèl ri oubyen kèlkonk men non sa pa fèl byen just se menm jan tou ou menm tou pa fè sa pa jamè di yon ameriken oubyen yon amerikèn ke l gwo li gwo non yo pa renmen sa fransè a tou lòt moun kap viv la frans tou. Yo pa fin renmen sa, yo pa fin renmen l, pa trete moun lan sans sa. E nou wè kòman li Richard di w tou ke li te konn fè blag sa yo, nèg yo te konn fè blag sa yo avèk Michael. Men sa sa k pou di nou ke Michael pa t konn fache. Sa k pou di nou tou se pa menm jan de blag sa yo tou ki koz Michael kite djaz la. Sa vle di ke gen yon pakèt bagay vrèman fòk nou kapab toujou evite. Richard, bon bagay, bon chantè w ye, bon bagay ke w ye men just M konnen vrèman la a ou pran yon leson, ou pap fè sa ankò, ou pap ou ap korije, just menm djaz la tou si w bezwen djaz ou rive lwen, pa kite mesye yo ap trip sou lòt paske vrèman se youn nan bagay ki kraze djaz anpil anpil. Pa bliye, non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ki Radyo Tele Lory G. Si w follow nou, sa ap fè n kontan anpil. Si w ba nou ti love la sou YouTube la, ou just abòne avèk nou, sa ap fè n kontan anpil paske pa janm bliye sa, san ou menm nou pa anyen. Menm lè w tande moun ap di w se yo menm ki on top, si tout fwa vrèman ou pa follow, ou pa bay love la, ou pa abòne, yo pa anyen. Menm mwen menm tou nou pa anyen san ou menm. Lè w abòne pou nou, sa fè n kontan anpil, sa ba nou plis fòs pou n bay plis plezi, pou n vin avèk plis videyo pou ou. Mèsi, n ap kwaze pou yon lòt videyo, m espere ke w ap follow paj sa pou nou paske vrèman jan m te di l la san ou menm nou pa anyen. Babay tout moun, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Bye. M renmen n anpil.